Welcome to the beginner English course. Byenvini nan klas anglè debitan an. You're about to begin your English journey with Duque. Ou pral kòmanse vwayaj aprantisaj anglè a ak Duque. And we are here to guide you every step of the way. Nou la pou n ede w etap apre etap. Each lesson starts with a short video that explains the topic. Chak leson kòmanse ak yon videyo tou kout k ap eksplike w leson an. Watch it carefully to understand the lesson. Gade l avèk atansyon pou w ka konprann leson an. Next, apre, you will read and listen to some phrases related to the lesson. Ou pral li e tande kèk fraz ki baze sou leson an. Repeat them as much as you need. Repete yo otan de fwa ke ou kapab. The more you practice, the better you will remember them. Plis ou pratike, se plis w ap sonje yo. Take your time to memorize the phrases. Pran san w pou memorize fraz yo. Don't worry if you don't get them on the first try. Pa enkyete w si w pa ka di yo premye fwa w eseye a. Keep practicing until you feel confident. Kontinye pratike jiskaske ou santi w alèz. Once you're ready, dè ke ou prè, ou santi w prè, you'll take a quiz to test your understanding. W ap jwenn yon quiz pou teste sa w te aprann. Keep in mind, you need to pass the quiz to move on the next lesson. Ou dwe pase quiz la pou gen aksè ak leson apre a. Sa m vle w konnen, what I want you to know, ou bezwen rete motive. Stay motivated. Keep practicing and soon you will see your English improve. Apre, w ap wè anglè w amelyore. Now, let's get started with your first lesson. Kounye a, ann nou kòmanse avèk premye leson an. Deja, nou swete w bon aprantisaj. We wish you happy learning with Duque. See you next. Duke.